Medam e mesye, bagay yo pran yon ti ton serye la, nou pap jwe. Se sousi k ap kontre. Pastè Gregory ki ap eksplike nan ti videyo sa nou pral fè w gade a, kijan pou w ret marye. Ay pas! Maryaj wi! Hum! Kòman pou w ret marye? Ay pas, koze a pa piti non. Bagay la pa dous. Ann tande Pastè Gregory. Men anvan, abòne a paj sa, like paj sa, DJ Toto Borgela. Pas, pale avè m. Pou ret marye fò chante fineray tèt ou wi. Fò chante fineray tèt ou pou ap vin fè bagay. Lè w marye se les deux deviendront une seule chair. W ap kite moun ke w te ye a, m ap kite moun ke m te ye a, epi nou pral fè yon lòt moun nou pa menm konn kiyès li pral ye, men m ap bliye tèt pa m, w ap bliye tèt pa w. Vin youn. Ou pa ka rete bagay etc. Pou si w pral marye epi w vle rete tèt ou, ou pa vle chante antèman tèt ou, ou pa vle rete, ou pap rete nan maryaj la. Ou antre nan maryaj la, mwen menm sa, se lè sa m manje, m pa dòmi a mizik, ou menm ou dòmi a mizik, ban m chanm mwen, w ap plede mete, ou pap rete non. Depi lè m te jèn fi, m pa t janm dòmi a mizik. Depi lè m te jèn fi, m pa t janm dòmi a limyè, men ou menm w ap mete limyè, w ap mete mizik, ban m kay mwen. Non! Die! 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 Fò w mouri ak tèt ou. Se lè w mouri ak tèt ou ou gen maryaj. Kankou menm vye abitid ou te gen lè w te nan chanm gason an, ou fin marye, kankou w antre nan maryaj moun yo. Lè w te nan chanm gason pou kont ou, ou antre lè w vle, ou sòti lè w vle, a 2 zè di maten ou antre, ou pa bagay, ou pa ka antre nan maryaj, ou pa vin di se granmoun mwen ye, m antre lè, non, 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 se pa lè w te nan chanm gason, kounye a gade se pou antèman bagay sa chante bay, se pou chante bay. Kounye a gen moun pou rann kont ba li, lè w ap deplase fò w di m ap deplase, si w ap an reta fò w di m ap an reta, si w ap vini a minui fò w pale. Si w vle mennen vi jèn gason ret san marye. Lè w marye, fò w chante antèman jèn gason an, epi kounye a pou w viv kòm un homme marié. Je suis un homme marié, je ne suis plus un célibataire. Antèman selibatè a dwe chante. Ou nan yon kay tout sa tout sa mari w di w etc bagay etc moi quand j'étais dans la maison de mon papa quand j'étais dans la maison de mon papa m pat konn pase bale quand j'étais dans la maison de mon papa m pa gade gade chante antèman j'étais dans la maison de mon chante antèman bagay sa bay chante antèman sa ou c'est maintenant une femme mariée et tu as des responsabilités. Mezanmi, m kanpe la. Bon, mezanmi, m kanpe la. Oh la la. Sa se Pastè Gregory. Men pas, antre nou. M poko tande yon moun ki mouri ki resisite non. M konprann sa w ap di a. Men, m poko janm tande yon moun ki mouri epi resisite. M pa konnen si w ka fè sa nan legliz ou an. Men, e afè pou mouri, pou tiye tèt ou an. M wè konsèp sa yon ti jan fo wi pas. Antouka! Men, ou gon ti jan frape gason yo tou wi, m wè w bliye medam yo wi. Ti kras. Paske, m ta di w yon bagay wi pas, pas. Se medam yo k toujou kraze fwaye yo. Pas, ou tande m? Medam yo k toujou kraze fwaye yo. Atche, medam yo pral vini pou mwen. M ale. Toto Bòjela, like paj sa. N ap tounen.